Hey guys, kòman nou ye? Depi nou wè figi sa dèyè ekran, nou konnen kisa k pase, se ti fi la Mint. So, jodi a nou pral rekòde yon videyo. Epi mwen deside fè yon prank sou Clifford paske jodi a se 20 me, se dat nou te rankontre, bagay sa yo, dat nou te ansanm. Pou m wè èske l ap sonje. So basically, m ap fè yon tès sou li pou m wè èske l sonje ki dat nou te rankontre. Ok. Sans vous tarder, m al rele l paske li anndan l ap prepare l. Pou nou ka kòmanse rekòde. M al mete mikwo an pou l pa sispèk. Babe! Baby! Babe! Vini non. Vini non. Ou konnen m pral travay. Come on. Pou nou fè videyo a pou nou fini a sa. Vini non, vini. Ou, m ba w fini la? Pou sa pèdi tan konsa? Anfen, on va chache bagay. Non. On bezwen sa yon konplè, epi m pa wè. E pa dye pou pral pase la, non, se videyo pou pral fè. Epi m pa wè konplè sa, epi m ap chache konsa m pa ka wè. Baby, jodi a ki jou? Kòman jodi a ki jou? Non, jodi a konbyen? Ou ta pa vle ret lekòl. Kòman? Frekan, mesye. Yeah, you Baby, gade telefòn nan, man. Kòman jodi a konbyen? Men ban m tou al fini pou m ka tou ba. Jodi a konbyen? Ou wè kote mayo a. Kòman jodi a konbyen? Gade nan telefòn nan, m gade pou. Sa di, telefòn nan nan men w, ou rele m pou mande m jodi a konbyen? Ou funny, man. Yeah, so ou pa t gen anyen pou te fè jodi a. Jodi a, 19, non, 20, 20 me. E yè k te 19. Oh, 20 me, pa vre? A di w pa t ka tcheke, just tcheke, wè. E ou pa wè kote ou mete konplè a, mayo sa ki ale avèk jakèt sa. Yeah. Ba nan pandri a. So, 20 me, wi, jodi a ye, pa vre? Baby, ou wè bagay la, ou mande m si se 20 me. Yeah. Ou te gen yon appointment jodi a? Mm-mm. Kisa ki kòmsi, you know, ane pase 20 me, lè konsa. You know, Mwen sonje bagay jis ane pase 20 me, man. Ou anraje, man. Yeah. You know, paske mwen menm sonje ane pase 20, you know, 20 me, nan dat sa. Kote ou mete, ou pa twouve sou bagay la, man. M pa vle mete yon bagay ki pa la sa, man. Ou pa sonje anyen. Ou pa sonje anyen 20 me, 20 me, 20 me sa kòmsi pa di anyen pou ou, bagay sa yo. Han? Ou t ap bwè kleren, man. Kòman m t ap bwè kleren an, men? Nou nan mwa de me, fèt di drapo sot pase, 20 me. Ok, yeah, fèt di drapo fin pase 18 me, epi ou jwenn 20 me. Ou jwenn 19 me. Ah, stop, mwen sa w ap di a, mwen sa w ap di a. Baby, ou serye, ou pa sonje anyen, kòmsi jou sa a pa di anyen pou ou, kòmsi 20 me a. Baby, 20 me ane pase, 20 me, ay, 1 an li ye, 365 jou, wi. Kounye a, m pa sonje chak grenn jou. M sonje chak grenn jou ki te pase nan 20 me, man. Non, kòmsi jou sa pa make anyen pou ou, bagay sa yo. Mwen, e sa kòmsi. Kòman di sa? 20 me, wi. Bon, si gon bagay, just di m. Ou serye? Mwen, petèt sou mwen, wi. Non, I'm serious. Clifford, ou renmen m? Èske ou renmen m? Kòman se mwen, ou te konn moun k ap mande, w ap mande m prèv? Kòman m mande w prèv lan? Sa gen la? That's crazy. What? Yeah. M sezi. M vrèman disappointed. Jodi a ou pa sonje anyen ki te pase, kòmsi li pa make anyen nan lavi w. Wow. Ou pa sonje anyen, kòmsi 20 me lè konsa kote w te ye? E mwen sonje kote m te ye 20 me ane pase. Kisa w t ap fè kòmsi nan jou sa? Kisa w te fè kòmsi? Ou te sòti? Si moun t al nan gym, m pa konnen. Oh my God, you know what? Forget it. Kòmsi, yeah, kounye a la w ap gate san m nan. Paske sa w di yon bagay, di l. No, but kòmsi, ok, so ou pa sonje anyen, bagay sa yo. Èske relasyon nou vle di yon bagay pou ou? Huh? Yeah, forget it. You know what? Ann kite sa. E videyo nou ta pral fè, right? Nou ta pral fè videyo. It's okay. Nou ta pral fè videyo. Nou ta pral fè videyo, right? Nou ta pral fè videyo. Ou mèt al chache mayo lan. Epi bagay. Al chache mayo la pou nou fè videyo. Apre sa mwen menm pou m al fè afè m. Yeah, ou mèt al bay. 20 000, 20 000. Ou pa sonje, ou pa sonje, sa k te pase 20 me? Mwen wè si w sonje. Kòman sa k te pase jou 20 me an? Mwen wè si w sonje. Ou pa menm sonje menm. Ou wè w ap fè m ri. Ou pa menm sonje. Men l ap fè m ri, m pa menm mèt sonje. You know what? Sa, e la m t ap fè, e tan m t ap tann ou, e tan, gade tan m t ap tann ou. Gade, gade, ki mesye bon sou mwen. Oh my God. Sa k te pase 20 me? Yo, ou gentan gate san m. You know what? Ou gentan gate san m, sa, paske sa mete yon dout nan tèt mwen, mwen di konsa, ok, so, sa pa enpòtan pou ou, sa pa enpòtan pou ou, so m vin panse, like, èske kòmsi, èske se vrè lanmou? Sa k te pase 20 me? M ap wè si w sonje. Ok, bagay kòmsi vrè lanmou. Èske se vrè lanmou? Èske se vrè lanmou kòmsi ou gen pou mwen vre, bagay sa yo, paske m pa panse kòmsi yon dat konsa ou ta bliye. Ou pa menm konn sa k te pase. E, gade m nan gad kote ou ye. Gade, gade. Sa tande foure tou a pou mwen. Oh my God, l ap fè m ri. Sa te pase 20 me? Bro. Sa te pase 20 me? Bon, m poze w kesyon. Sa te pase 20 me? You know what? E pa rekòde nou al rekòde, m di sa. Sa te pase 20 me? Kite m. Sa te pase 20 me? Ou pa menm sonje menm. Ou pa menm konnen sa k te pase. Bro, oh my God. Ou pa se pou m sou kou. Ou bezwen al gade, ou bezwen pran m sou kou. Ou pa konn sa, ou pa sonje sa k te pase 20 me kounya ou bezwen pran m sou kou, ou al pran m sou kou. Ou la, ou anpil. Sa ka fè, sa ka mechan yo. 2, 3, 5, 7. Ou wè sou kou al pran m. Men ou pa sonje? Di m sa k te pase menm. Go get ready, yo. Wè, m pa kapab avè w paske m fini a bagay sa. M fini a bagay sa. Ok, m fini a bagay sa paske si w pa ka sonje, e pa mwen k pral mete l nan tèt ou. Mwen pa ka sonje? An, mwen pa ka sonje la? Oh my God. Ok, di m sa k te pase. M ri. Bro, I'm so mad right now. I'm so mad. Di m sa k te pase. E nou fè m kriye, donk, I'm so pissed. Di m sa k te pase. M vrèman fache la kote w ap fè m kriye la. Di m sa k te pase. Men pou sa w pran mikwo w pa kite l nan chaj menn. Pou kisa k te pase? Wow. Kisa k te pase 20 me? Kòman yo di disappointed an kreyòl? Ou fè m disappointed. M déçu. You know, m déçu. Paske. M pa déçu mwen menm, m twò su. Pou kisa k te pase? Oh my God! Ou pa menm ka sonje anyen. Get out of here! Al chache jacket ou. Non, non, sa pa, sa pa, non. Non, se yon bagay. Non, se yon bagay pou mete pwen sou li. Non, bon m di w, m serye. Paske, kòman w fè kòmsi yon bagay kòmsi si w pa sonje, ou vle lage chay la sou mwen. Kisa l ye? Kisa l ye? Si w sonje kisa l ye? Bon, m ap zèl ou, m ap zèl ou san dola la. Si w sonje kisa l ye. Wè, m sonje menm kounye a ou bezwen, e sou bon fè m pa t pran nan pyèj la, sou kou ye. Sou kisa l ye si w sonje? Kisa l ye? I'm getting real mad. Kòmsi. Yeah, just let me get you. Let me get you. You know, actually, e rekòde m t ap rekòde yon videyo. Mwen di konsa. Mwen di konsa, ok, so m pral gade m wè si w sonje ki jou jodi a ye, bagay sa yo. Bon, ou pa sonje. Ou fè m desu. Pou sa w pale konsa m fè w desu a? Ou fè m desu, 'cause, you know, videyo sa m pa oblije poste l, paske m gentan di konsa. Are you recording? Why are you recording? Ebyen, ok, so sa vin montre m kòmsi. I don't know si m ap byen dòmi jodi a. Why? Come on, come on. Baby, I wasn't pa sonje, man. I was just playing with you. Ou pa sonje? Come on, man. But I was just playing with you, bro. E petèt sa w mete mikwo sa la? Yeah, it doesn't sound like that. Okay. Ou panse m pa sonje ou funny? Non, ou pi pa sonje. Si w panse m pa sonje. Ki jou jodi a ye? E ou pa sonje kounye a ou bezwen pran m nan plan. Non, men m te di, m gentan di w m t ap rekòde, m te di m ap fè videyo. Jou nou te kwaze a. Are you guessing? Se jou nou te kwaze a. Are you guessing? Èske jou nou te kwaze a? Èske guess w ap guess la? Paske e kòmsi se yon kesyon w poze m. Yon kesyon pa reponn a yon lòt kesyon. M di w ki jou l ye. Bro, you know what? Just go get ready. I'm done, I'm done. Fè bagay la tounen yon big deal, man. Yeah, m fini avè sa. You know, m di w m ta rekòde, al, mwen al kanpe bagay la. Kanpe lè. Bro, why you mad? Just al kanpe. Why you mad, bro? Cause ou pa wè ki jou jodi a ye. That's why. M di w yon bagay, man. That's why I'm mad. Èske jou? Ok, You asking me. Jou nou te renmen an. You asking me. Oh, jou nou te renmen, se vre. Poze m kesyon. Gade m, gade m, m sonje, man. Ou pa m pa sonje? Men kote ou bagay la yon kote, man. Ou pa serye, man. E gade la, gade kote ou ye. Ou pa m pa sonje ki jou li ye? Wè m sot di w li la, man. Come on. Kòm m sot di w la, come on, give me a hug. You ain't gotta be mad for that, bro. E ou kou konnen tèt la gen plis bagay ladan. You ain't gotta be mad for that. Ok, ann kòmanse videyo an. Right? Yeah. Ok, alright. Let's do this. Videyo la, mwen sou. Ou mèt kanpe l mwen, epi al mete la sou. Why you mad? So w ap rekòde vre, nan kè, ou t ap rekòde vre. Hey guys, èske m pa t ap rekòde? But m still disappointed. Wait, e guess ou guess dat lan oubyen? M di w bagay la, m di l yon fwa, m pa di l de fwa. Anyways. Anyways, guys, yeah, that was it. But, nou va rekòde lòt videyo. Alright, guys. Gason an fè erè sa bliye dat kòmsi swa dat nou te kwaze, dat nou te renmen. Premye fwa. Gason an fè erè sa pou nou bliye dat nou te kwaze, dat nou te renmen, dat nou bagay. Non, nou konn pa vle pale, nou konn pa vle kòmsi pale, bagay sa, but li toujou nan fon tèt nou, nan fon tèt nou, dèyè tèt nou kache, bagay sa yo nan memori. Bagay sa yo nou ekri yo chak kote. Bagay sa yo nou ekri yo nan kaye nou, nou ekri yo, nou ekri yo nan telefòn nou, nan nòt telefòn nou, nou ekri yo, nou ekri yo nan mi lakay nou. Bon, gen nou gen menm boksè nou ekri dat sa yo sou, e dat, e dat, e dat nou p ap janm ka, e dat nou p ap janm ka bliye, gason. So, sa e bagay nou toujou fè, nou toujou pran sa an konsiderasyon. Donk, wè, ou sot fè yon bagay la, ou wè, pase teste m, sa ka fè m, fè ki sa ka mechan yo, 2 3 5 7. Ou te fè, m te toujou prè. Alright, guys, bye. Epi tou, m pa vle w filme videyo san m pa konnen. Alright, so stop this video. You funny, bro.